Lè n vini, pakè ap di poukisa l te rele nou, osi senp. Nou pa di manda nil. Ok? Vwala, mezanmi, e se jan. Kòman? Bon, piske nou vini nou menm, se komisè a ki konnen kilè pou l rele nou. Nou pasyan la. Se kòm si lopital nou t ale. Fò n tann yo rele nou. Bon, m pa ka di w anyen. M pa ka di w anyen. E lè m rive devan komisè a, m a konnen. Kòman w rele? M se mèt Bwawonn. Ou pa san savwa, e kliyan an te gen timoun nan men l, e li te responsab, timoun sa mouri? Sa se istwa, se apre lè tout devan komisè a m a konnen. Vwala mezanmi, se jan Kamera pa twò klè. Rete fèm cheri. Non, e pa lòt moun l ap tande, li lib. Madam, se bon, se bon, se bon. Etone, maten an mwen. Maten an mwen. Nou mèt an jwa paske pa gen anyen k ap fèt. Hein? Mèt an jwa, mèt an jwa, mèt fon ti ri wi. Pa gen pwoblèm non. Mèt fon ti ri. A ki rezon pou nou ta sot Tigwav pou nou ateri isi? Mwen panse gaz, aksidan ka rive nou tout bagay. Si nou pa sansib pou nou. Wi, m ap soti, m ap soti. Sa w di? Moun Tigwav yo genlè plis solidè ke moun Akayè. M pa konnen. M pa konnen. Moun te patou. W ap poze ni lòt eleman k ap pale a kesyon, èske efektivman yo gen mwayen atire avèk yo? Vwala, n ap raple se te yon envitasyon ki te dwe fèt nòmalman a 10 è. Donk pati a li te la depi, alò 2 pati yo deja la, men se ke komisè la, alò piske nou anndan, nou pa ka di komisè, n ap di pito ministè piblik, piske ministè piblik la li la, men e jijman, alò bagay yo poko kòmanse piske yo poko sinyale e moun yo pou ke yo vini pou kapab reponn kesyon. Donk jiska prezan, n ap tann pou n wè, piske li pral fè 11 è, li deja 10 è 54 minit, n ap tann pou n wè kijan e sa pral pase, a ki lè yo pral definitivman rele Martine Phébé pou ke nou kapab al tande li, pou l al reponn kesyon e avoka l yo. Jan n ap gade a deja la, yo trè konfyan aparamman e yo bay yon sètèn asirans kòmkwa pa gen anyen ki pral pase e yo menm nye poukisa yo ta akize Martine Toya, yo menm nye rezon d'être envitasyon sa. Donk on attend, ou menm k ap Ok, donk sa se de moun ki vini pou sipòte Martine Trouillard. A nul autre pareil, yon travay sanpli ke yon fanm solid ki se mètrès Maya, Martine Phébé, ap fè nan kominote ayisyèn nan. Ok, èske w ka raple nou non delegasyon an, lè nou konnen youn nan fanatik ou yo? Non esklav mwen se Elysée Vernelus, men non lib mwen, non vanyan mwen se Mèt Zèklè Loray Blonde Bongan ki sòti Tigwav, ki se yon pwèto, ki se yon chèf dòganizasyon vodou ki ap ankouraje travay kò ya, paske nou pa gen kò ya nan peyi a. Nou konnen tout sa ki bon, w ap toujou jwenn yon minorite zwit. Men kò ya se yon modèl pou tout jèn gason ak jèn fanm ki ayisyen tout bon vre, ki konprann dimansyon travay ke l ap fè a. Ok, kisa envitasyon Tòya nan pakè jodi a reprezante pou ou? Nou pa konnen l. Se poutèt sa nou vini la jodi a pou nou wè de kisa yo akize l. Se jis pakè a pral konnen apre ke nou sòti, y ap konnen de kisa yo repwoche l. Kisa lanmò Dalan Chical Malbranche fè nan sosyete vodou ayisyèn nan? Yon gwo pèt pou ayisyen, pou vodou a. Dayè se yon timoun ke Tòya t al chache ke nou potko konnen ditou, pou ke l te pèmèt ke l mete l an valè, pou devlope talan ki nan li a, pou aprann konprann kilti li. E pa li sèlman, gen yon ekip lòt timoun ke l ap fè travay sa ansanm avè yo. E se travay la pa dwe kanpe, paske li poko fè pou kominote a, nou vle kanpe l. Gason yo. Gason yo. Gason yo. Gason yo, ede nou. Ti bak. Gason yo, ede nou, ede nou. Ede nou, silvouplè. Gason yo. Mesye, nou pa ka pran. Omwen yon 50 santimèt. Ede nou, ede nou. Donk, n ap aprann moun yo ayisyen. Se sa Tòya fè jodi a. Omwen a 1 mèt. Omwen a 1 mèt. Nou se Tòya, nou se vodou. Ok, mezanmi, si nou te ka ban m yon ti bak, se cho. Si nou renmen n vrèman vre, si nou renmen n vrèman vre, si nou renmen n vrèman vre, ba yo ti bak. Si nou renmen n vrèman vre, ba nou ti bak. Kanpe la, nègès, kanpe la. Non, kanpe la. Si moun nan pa gen repè, l ap degaje l met blòk anba l. Jounalis yo se pou nou yo ye, ok? Fò nou kapab konnen jounalis yo a tout kòs. Men fò jounalis yo kapab. Jodi a, jodi a, nou ti an plen deyò la. Gen 4 kamyon dèyè la, an plen deyò. Nou dakò majorite moun la, fanatik. Non, non. Nou dakò ke majorite moun la se fanatik atis. Men ka toujou gen move je ki envite. Alò sa, fòk nou gen kontwòl kote nou chita a, e sa, e sa, e sa. Kòm nou se dye, kòm nou menm nou se dye, kèlkeswa sa k vini an, l ap pase atè. Paske se yo menm, si gon aksyon, se yo menm pou ki entèvni, se yo menm ki pral. sot pase, ki vle retounen ankò. Piske y ap batay pou li, yo vle detwi l. Men li p ap pase, li p ap pase. Jamè, e li p ap pase. Se yon konplo li ye, men konplo a nou konnen l, nou pa konn Ok, ok. Jamè. Vwala. Men poukisa depi tout tan anba jaden lakay li a yo pa t wè l? Men poukisa se kounye a yo te wè l? Non, men li te anba jaden lakay li, yo pa t wè l. Men kounye a, chache n ap chache, n ap kontinye travay la, l p ap kanpe. Travay n ap fè a, li se yon travay m ta di ki enkonparab. Poukisa m di se yon travay ki enkonparab? Paske nan tout istwa nou, se sèl moun ki kapab revele istwa nou nan jou. Paske vodou, li ret yon istwa kache pou tout Ayisyen. Men jounen jodi a, gras a travay Victoria ap fè a, enben li rann vodou a devwale. Si nou menm nou la kòm jounalis, se paske nou konnen gen yon istwa ki enteresan. Se paske nou tande dè istwa ki enteresan ke Da t ap di. Enben, si jounen jodi a Da desede, li pa desede pou detwi vodou, li pa desede pou detwi lemonn, men li pa desede, li desede paske li t ap fè yon travay ki bon. M pa konnen, pou malveyan, malfwa oubyen kèlkeswa maladi, paske sa egziste, men kanmenm, Da desede paske l t ap fè yon travay ki bon. Jounen jodi a, n ap kontinye sipòte Toya, n ap kontinye sipòte travay la jis pou vodou a avanse, pou istwa nou sispann kache anba dra. Paske sa y ap fè jodi a, se pa sèlman vodouyizan, se pa sèlman Toya, men se tout Ayisyen, paske nou gen yon istwa k kache, nou pa janm devwale, enben jodi a gen moun ki kanpe avèk timoun yo pou devwale l. Se sa y ap batay pou detwi nan nou, ke nou menm nou pa janm gen je pou nou wè. Antouka, m byen kontan nou la antanke jounalis, istwa a l ap pwolonje vè lavan. Mèsi a nou tout. Ou te vle ajoute yon bagay? M ap salye laprès pale, televizyon, ekrit. E jodi an, Da prezante, Toya prezante devan tribinal. Pou yon rezon pèsonèl, nou pa konnen, nou poko konnen. Nou jis vin la, nou se òganizasyon, nou se Konfederasyon Vodou Ayisyèn, KNVA. Nou soti de kote de Petit Goâve, nou vin sipòte e kokennchenn fanm sa a k ap fè yon travay serye, yon travay enkonparab. Travay si nou ta pèdi Sòya, Ebyen, nou pèdi yon pakèt bagay nan nou menm, pase gen yon pakèt timoun ki rete anba raje a toujou. Nou poko jwenn. Se Sòya ki pral chèche yo mennen ban nou. Paske jodi an, nou p ap met limyè a anba tab la ankò. Men n ap mete limyè a sou tab la pou tout moun wè l. Pou n fè travay sa a. Men nou p ap pran tout moun, se avoka w yo avèk ou menm k ap prezante. Paske pa gen kote. Pou n fè travay sa a, fòk Sòya egziste. Fòk Sòya la pou l al chèche yo. Fòk vin gen yon dezyèm Sòya ankò. Fòk gen yon dezyèm Da ankò. Tòya, ok, Tòya, ok. Ap gen yon dezyèm Tòya. E Ok. Ok. E se konsa nou ap tann e Sòya e pou al chèche timoun sa yo mennen ban nou. Padon wi, alò ou se Lewis, wi. Se avoka e Toya. Alò, avèk ki santiman nou resevwa envitasyon sa a jodi a e nou reponn a envitasyon an? Depi lajistis envite w, lajistis ka envite tout moun. Ou konprann? Se nan sousi sa ki fè ke nou prezante avèk Toya pou l reponn a nenpòt kesyon ke lajistis ta gen pou l poze li. Paske m kwè Toya, li afekte menm jan ak tout moun nan dosye sa. Ou konprann mwen? Dayè se yon moun ki, anfèt, dayè nou t ap wè l ap desann talè a, se yon moun ki twomatize. Alò, pou le moman, n ap fin tande lajistis, sa l gen pou l di a, epi aprè sa, n ap bay yon pwen de près. Dakò? Non, paske poko gen enfraksyon. Poko gen enfraksyon. pako gen enfraksyon nan bagay la. Paske pa gen okenn lwa ki di ke lè yon moun mouri lakay ou de ventre belle mort pou lajistis konvoke w. Men èske gen prèv ki fè yo voye manda bay? Ki prèv ou ka genyen? Yo pa pwouve ke Toya fè sakrifis a timoun nan. Yo pa pwouve ke ou ke Toya donk te bat timoun nan, li te sakrifye l, li te maltrete l. Nullum crimen sine lege, nulla poena sine lege. Trè byen. Alò, n ap, pou rapèl, n ap pale avèk Mèt Kennedy Berendroive. Alò, yon envitasyon parèy, se kisa l vle di vrèman? Kòmsi lè w rete konsa, w envite yon moun. Kisa yon envitasyon konsa vle di? Absid. Envitasyon an pa vle di anyen ke pou fè show off. Se sa l ye paske tou natirèlman tifi a mouri, donk tout bagay te dwe fèt si yo vle detèmine, chèche pa ki mò li mouri. Donk si se yon mò sispèk, donk yo gen dwa toujou fè otopsi li pou yo wè kisa k tiye li. Èske w konprann? Men se pa kouri voye manda. M lò menm ke yo pote plent, yon komisè gen pou devwa klase yon tèl plent san swit. Sètadi, selon ou menm, fòk ta gen otopsi ki fèt epi pou ta jwenn yon bagay kèlkonk pou ta akize Martine Febe alyas Toya. Otopsi an kwa donk? Yo pral chèche si se pwazon. Paske se pa trangle yo trangle l, se pa toufe yo toufe l, se ka doktè l mouri, selon sewòm li mouri kay manman l. Donk w ap fè otopsi, amwen ke w sispèk ke se pwazon yo ba li, kiyès ki pou ba l pwazon an? Li fè 5 jou ka manman l, selon sa m konnen, e ke li mouri pa la swit. Donk, pa gen anyen w pral chèche. Donk, timoun nan mouri de sa bèl mò. Donk, ou konprann mwen? Donk, yo pa gen dwa pou yo desène manda lè yon ka parèy. Kidonk, jodi a, nou pa gen anyen nou ka espere vrèman, e aprè, alò, nan seyans denvitasyon sa ke Martine reponn nan, pa gen anyen nou ka espere? Lajistis pa gen anyen l ka fè, komisè a pa gen anyen l ka fè ke poze l kèlke kesyon epi ranvwaye l lakay li. Pa gen anyen l ka fè. Paske bagay yo pa gen gravite ase, se yon bagay natirèl, yon evenman natirèl ki pa nesesite tout mobilizasyon sa yo. Men ou pa panse gen dout, ta gen kesyon Toya ta sipoze reponn de lanmò ti dam nan? Kèl kesyon ke l ta sipoze reponn? Ki kesyon l ta, sou kisa daprè ou menm li ta ka reponn ou kesyon? Men non. Donk se timoun li t ap bay sèvis li, li t ap bay asistans li, e ke manman l, de ka manman l li mouri dans une certaine mesure, li malad, li te voye l lekòl Pòtoprens, epi li vini, li tounen rechite, e manman an pran li. Donk nou pa gen, lajistis pa gen anyen a wè nan zafè mistik. Ou konprann? Lajistis pa baze sou kesyon mistik paske pa gen lwa pou sa. Nou poko gen lwa pou sa. Bon, mèsi mèt, se te yon plezi. M espere ke nou prale viv pi bèl moman toujou nan seyans kesyon yo. Non, ou se yon kliyan k ap fè byen. Ou menm si w ap byen, si w ap fè byen la moun ka arete w. Yon moun k ap fè byen ou ka arete l? Yon moun k ap fè rebwazman. Yon moun k ap fè rebwazman agrikilti. K ap valorize lagrikilti. Se kilti nou, se anviwònman nou n ap defann. Voye je nou gade anviwònman. Kite tout sa yo pou aprè. M p ap reponn ou sa paske sa se pou detay. Eskize, eskize wi. Aprè ke nou wè komisè la, n ap gen pwen de près. Aprè, men pou kounyè la, Gen de kesyon w ap poze m, mwen pa bezwen poze m. M di w pa gen lwa kont le byen, se fini. M pa bezwen al devan komisè, patou ou pase, yon moun k ap fè byen, pa gen yon tèt ki pou kondane w. Ah, mèt la pa. Ah, rete, rete, rete. Nou gen tout momentum an favè nou. Se sa k ap pale. Si nou gen tout momentum an favè nou. Men m poko pale devan komisè a. Vwala. Yon bagay ki osi senp. Pa gen lwa, m pa bay pwen de près mwen menm. Pa gen lwa kont le byen. Se ou ki avoka konsènan nan dosye a, ou ka bay li, ou ka deside ou pa bay li. That's it. Pa gen lwa kont le byen. Pou le moman, sa ki enpòtan se Anndan pou n lage l. Se pa la non, anndan w ap lage l. Il n'y a pas de loi contre le bien, dixit Maître Boiron. Antouka, n ap ret tann pou n wè kòman sa pral pase. Men Mèt Boiron sanble trè konfyan. très confiant. Il n'y a pas de loi contre le bien. Dixit Maître Brown, ki se avoka Martine Fébé, alias Toya. Il n'y a pas de loi contre le bien. Non, non. Vwala, gen anpil plenyen la pou lenstan, piske kesyon lè a li vrèman bay pwoblèm, piske se te a 10 è, la li gentan fè 11 è avèk 10 minit, e pati Martine nan, avoka li, Maître Brown, kòmanse pa di ke si toutfwa ke gen plis minit ki ekoule ke sa, donk li ap pran kliyan l lan pou li ale. E n ap retann kapab se yon sitiyasyon konsa ke n ap viv, n ap raple w sou One Show Pam, Tele Pam, ak Pam, se pa w mas pa wè mache konpa k ap pale la kounya, donk ou menm ki se yon moun k ap swiv, ki se yon follower, n ap mande w pataje live lan, pèmèt ke plis moun wè kòman sa ap pase kounya la nan pakè Aken an, kote ke Martine Fébé alyas Toy R ap reponn kesyon, alò pral reponn kesyon sou lanmò Nègès Da, ki se yon jèn ki te vrèman boure avèk enèji. Yo deja sone, aparamman yo pral fè apèl avèk de pati yo, la partie défenderesse et la partie demanderesse. Donk, le ministère public, il est là. Donk, nou pral gen pou nou rive rapid pou nou pèmèt ou viv moman sa a. Alò, anndan tribinal la, anndan, vwala, ann ale, ann ale. Ann ale. La se pati Martine nan k ap avanse avèk anpil kamera brake. Martine Fébé ap rive kounya.